Hola, nou salye nou, bonswa, bonjou. Byenveni tout fanatik Miguel Jean Baptiste yo sou nouvo chanèl la. Nou salye nou, bonswa yon dezyèm fwa. Byenveni. Nou pote anpil detay pou nou, pou moun k ap soufri avèk viza Brezil yo nan men nou. Men avan nou antre nan detay la, pa bliye abòne, pataje videyo a epi like paj la. Se sèl fason ou kapab ede nou pou nou kapab avanse. Prefere ou a ou pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi w, olye ke se ou menm k ap ba l enfòmasyon pa bouch. Lè w pataje l ansanm avè l la, lè sa l gen plis enfòmasyon, li tande videyo a, l plis konprann olye ke se ou menm ki di l. Nou konprann? An nou pati. Premyèman, nou konnen gen anpil moun k ap soufri avèk biyè davyon nan men yo, avèk viza nan men yo pou te antre Brezil, koz de maladi kowonaviris, sa vin fè yo pa ka antre. Jounen jodi a, Copa solisite yon nouvo vòl pou 4 septanm k ap vini la, men nou pa konnen si w te an mezi pou vòl sa yo. Nou konprann? Paske nou konnen a chak fwa ke Copa anonse vòl la yo, epi li gon difikilte, li pa ka vwayaje, ki se fwontyè kote l ap pase yo, fwontyè yo p ap bay pase, poutèt dèfwa avyon ap antre, nou ka achte biyè davyon nou e pou nou antre Sirinam oubyen pou nou antre Giyàn, fwontyè sa yo pa eseye ba yo pase. Se sa k fè yo toujou kapab ranvwaye vòl yo. Lòt enfòmasyon ankò, nou konnen pou n antre nan, pou n antre Brezil pou n vwayaje nan Copa, paske nou konnen Copa se Panama li fè eskal, men pou n fè eskal Panama kounye la, gouvènman Panama li sòti yon nouvo lwa ki mande fòk tout Ayisyen k ap vwayaje, k ap antre Panama, fòk yo gen yon viza tranzit pou yo kapab fè eskal Panama. Si w pa gen viza tranzit sa, ou p ap kapab vwayaje, ou p ap ka fè eskal Panama. E sof si Copa ta gen yon lòt kote ou ta an kontak ansanm avèk ajans ou a, yo ta di w Copa gen yon lòt kote l ap fè eskal ki p ap bezwen viza. Men toutan se pa Panama w ap fè w ap fè eskal, l ap enpòtan pou gen viza tranzit la. Pou gen viza tranzit la, pa ki mwayen w ap pase pou gen viza tranzit la? Premyèman, w ap bezwen yon paspò ki pa gen pi piti ke 6 mwa. W ap bezwen 50 dola ki se frè viza a, ki se frè viza tranzit la. Epi avèk ou menm pèsonèl. Epi ou pral anbasad nan kote w ye a, oubyen kèlkanswa nan peyi Repiblik Dominiken, oubyen Ayiti, oubyen Kolonbi, kèlkanswa kote w ye a, ou pral solisite viza sa. Epi ou prale avèk biyè davyon an nan men w pou w kapab ale ansanm avèk done, dokiman sa yo pou w antre anbasad la. Men, ou sipoze fè tramite sa yo mwens ke 15 jou. Sa vle di ke si w gen mwens ke 15 jou w ap vwayaje, ou p ap ka fè tramite a paske gen kantite tan pou w fè demann lan, se nan 15 jou. E nan pandan 15 jou, tramite sa w y ap gen yo disponib. E sa vle di, nou konnen gen anpil moun k ap soufri. Men, se pa fòt ajans yo tou, se pa fòt konpayi yo tou, nou konnen kòman bagay yo ye, paske yo pa vle pou moun pèdi kòb yo. Men nou menm tou, nou menm n ap mande w tou, pa bliye an kontak ansanm avèk ajans kote nou ye a. Pou ki rezon? Paske, si w pa an kontak ansanm avèk ajans kote ou ye a, li ka mal pou ou. Prefere ou an kontak ansanm avè l, ajans la ap ba w enfòmasyon, ajans la ap di w men ki lè w ap vwayaje, men prefere ou bat ou pran yon dat ki plis, ki pi lwen ke olye ke ou pran yon dat ki plis avanse, paske dèfwa, si w achte, si ou fin pran dat ki plis avanse a, epi yo gen dwa, ou malchans pou ou, ou gen dwa pa gentan disponib, epi lè sa kòb ou vin pèdi, lè sa ajans la li menm li pral di w konsa li pa gen tò nan sa, se ou menm ki gen tò paske viza ou te gen, ou te gentan konfime viza ou, vwayaj ou deja. Ou konprann? Prefere ou fè yo ba yo plis avanse olye ke ou fè yo plis rapid. Paske nou konnen maladi a an cheval nan Brezil, epi Sirinam li menm li pa vle pou moun pote kowona viris la antre ba yo, paske nou konnen ke viris la li menm li nan tout kote, l ap fè patou nan lemond lan, nou konprann? Men, prefere nou mize nan wout, nou pot bon nouvèl. Epi, lòt nouvèl ankò,. anbasad Brezil la, ki se konsil la ki an Ayiti, li gen pou l ouvè nan 2 mwa, nan 2 semèn ankò. Eskize, nan 2 semèn ankò. Sa vle di ke n ap toujou bay tchèk pou n wè si konsil la, ki nouvo pawòl li pote pou nou, ki nouvo konsèy, ki sa l pral di nou, ki sa l pral genyen, ki sa l genyen pou nou nan dyakout nou. Paske nou konnen, depi w bezwen, ou souvan, fò w ap moute desann. Paske se menm jan avèk lè w ap koze avèk yon tifi. Lè w ap koze avèk tifi a, fò w toujou mache dèyè l. Ou konprann? Se sèl ti enfòmasyon sa nou te pote pou ou zanmi m. Nou pa vle videyo a pou l twò long. Se sèlman n ap tounen avèk lòt enfòmasyon pou ou. Kèlkanswa sa k genyen, n ap fè w konnen. Se sèlman nou di w mèsi dèske w te asèpte tande nou. E nou di w orevwa tou. Babay. Salye tout moun yo pou nou. A la pwochèn. Babay.